Se yon sinyati, se yon alyans ki fèt avèk espri yo. Epi se konsa m ap gade imaj la. E menm kote a kòmanse gen aktivite, kote sa m wè l kòmanse gen fatra ladan l, epi moun kòmanse vini ap fè ti manje, ti marinad, ti bagay kòmsi ki pa gen anpil sans, ki pa gen anpil afè. Kòm m ta di w sa, yon bann ti bagay mizerab. Epi se konsa tou, ou konnen, gen anpil, m wè gen anpil, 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 m oblije di sa, jeu hasard, de fason aske bagay ki pou distrè moun nan menm espas sa ke m te wè bagay sa yo te ekspoze yo a. Sa k fè m di nou sa, frè m ak sè m yo, kèlkeswa moun ou yo k ap tande m la, mwen esplike nou egzakteman jan m te wè l la. Paske mesaj sa, m te fè l pase deja, men yo te inyore l, pa t gen moun ki te ba l valè. Men m eseye di nou l egzakteman jan l ye a pou nou ka konprann li pi byen. Se fason pou nou kapab konprann ke ki kote nou ye. M vle nou konprann, m vle nou konprann. Ou menm k ap tande m la, kèlkeswa moun ou te ye a, kèlkeswa ran sosyal ou, kèlkeswa moun ou te ye, ou te ougan, ou te manbo, ou te kretyen, ou te vodouyizan, mesaj la li konsène nou tout. Nou bezwen konnen kiyès nou ye. Hein, si m ta poze w menm k ap tande m kesyon sa, m ta di w kiyès ou ye? Hein, poukisa w te kreye? Èske lè Bondye te fin kreye nou, l te di nou li mete nou la pou yo domine nou oubyen l te kreye nou pou l te di nou li kreye nou, li mete nou pou n domine? Men se kòmsi m ta di w se lanvè a k fèt. M bezwen esplike nou byen. Enben se konsa, e fin gade tout bagay sa yo, mwen swiv sa byen, epi mwen vin gade sa, non sèlman m gade sa, mwen wè ankò, e nan yon sèl espas la, pi devan mwen wè menm imaj la, mwen wè menm bagay la fèt. Mwen wè menm bagay la kapab fèt nenpòt, nan yon sèl ti kote, nenpòt plizyè fèt. Epi m vin eseye konprann, si m te gentan wè l nan dòmi an la a, mwen wè se sa ki koz, ki atire moun yo, k ap distrè yo. W ap wè si, sitou jèn gason yo, si moun nan, si l te renmen al lekòl, w ap wè l vin pa sou lekòl ankò. W ap wè l kòmanse distrè, w ap wè se yon sèl bagay ki enterese li, se cheve l, penyen tèt li, li p ap koupe cheve l ankò. E se kòm ta di w se abiye bèl, netwaye tenis li toutan pou tenis li bèl, kòm se yon moun ki distrè, ki lwen. Paske lespri sa yo, nou kapab konprann sa byen, se youn ki woule sou vant, sètadi se yon moun ki paralize. Si yon moun fè yon pitit, ou wè l pa mache, se sou vant l ap woule. Padon, se yon chatiman, se yon fado ke w ap pote pou tout lavi ou, paske w ap toujou santi, pito w pa t janm fè timoun sa, pou pito se pa pase pou se konsa pou l te ye. Enben, se konsa espri sa yo ye. Epi sa m remake, nan chak kote m vire, mwen wè menm imaj la. Tout ti kwen m ale nan lòt zòn, nan lòt katye, mwen wè menm imaj la. Sa ki enpòtan nou dwe konnen. Depi m ale nan yon katye m wè imaj la, menm si poko gen pwoblèm, mwen vin konprann, mwen di waw, zòn sa antrave, zòn sa antrave. E depi w wè sa, pa gen anyen k ap fèt, de twa jou w ap tande zòn sa a, moun pa ka ret ladan l, moun ap kouri, moun ap deplase, kite kay yo. Epi mwen menm avè w, nou gon sèl bagay ki nan tèt nou, se entèl ki fè m ap kouri, se entèl ki pa bon, se li k move moun, se li k mechan, se li ki koz m ap kouri kite kay mwen, m fin fè kay mwen, m pase mizè, entèl fè m pa ka ret ladan l. Frè m, m vle w konn sa. Sa w wè k ap pase a la, se pa yon bagay ki senp, se pa yon bagay konsa konsa. A vle di se nou tout ki viktim. Menm si w te chèf, ou te yon otorite, kèlkeswa, m pa bezwen site ki otorite, paske tout otorite se otorite, kèlkeswa chèf ou ta ye, otorite ou ta ye nan peyi a, nou tout nou konsène, nou tout ap soufri, nou tout ap peye sa k ap pase la. Pa gen yon moun k ap tande m la kapab di mwen ou ere. Ou byen nan kote w ye a, menm si w se chèf. Pou ta gen, pou chèf la, hein, wi, se chèf mwen vle ye, mwen vle prezidan, mwen vle senatè, mwen vle premye minis. Kisa sa itil mwen, mwen ta prezidan, epi pou m pa ere? Hein, kisa sa itil mwen, m premye minis, epi m p ap viv ere, m pa gen onè, m pa gen respè, kèlkeswa kote m rive? Sa pa itil mwen anyen. Hein? M ap gade pou m wè. Bondye kreye nou antanke lòm. Lyon an, m ap gade lyon k ap goumen, k ap manje lòt bèt. Nenpòt gwo bèf li tiye l, li pote bay lyon parèy li pou yo manje ansanm. Men w ap fasil wè yon lyon ale pou l tiye yon lyon parèy li pou di w l ap manje l. Li pa fè sa. Lyèn se yon bèt ki trè mechan. Y ap mete tèt yo ansanm la, kèlkeswa bèt la yo tiye l pou yo manje. Men se pa yon lyèn parèy yo pral tiye pou yo manje. Men nou menm, nou fè lekontrè. Hein? Nou fè lekontrè. Bondye kreye nou pou nou domine. Nou pa kapab kite pou dyab ap fè nou tounen ranyon konsa, ap mete yon sèl bagay nan tèt nou, se lajan nou bezwen. M bezwen nou konn sa trè byen. Lè n ale kay manbo, kay ougan, kèlkeswa kote n ale pou n al dèyè lajan, n ap toujou wè dyab la ofri nou lajan. Men l p ap ofri nou yon pat bannann. Li p ap ofri nou yon bout manyòk dous. Li p ap ofri nou yon kabrit, ni yon bèf. Okontrè, l ap di w, l ap ba w lajan pote bèf la ba li. Men kisa ki pi enpòtan, se bèf la, paske w ap bezwen lajan pou w ka achte bèf la. Menm si w gen lajan nan men w, epi pa gen bèf, pa gen kabrit, pa gen kochon, pa gen diri, pa gen pitimi, kisa w ap ka itil? Sa lajan an w ap ka fè avèk li? Hein, ou p ap kapab regle anyen avèk li. Mwen bezwen nou tout k ap tande m la mete tèt nou sou zèpòl nou pou n konnen nou tout nou konsène nan sa k ap pase nan peyi a paske nou tout se viktim. Mwen esplike nou trè byen kòman sa fèt. E espas la, mwen wè l konsa e chak kote m ale mwen wè ki gen menm imaj sa, ki gen menm grafiti tèt e kwochi sa yo, moun pa ka, e ki difisil pou li, baz sesi, e baz sela, e ki gen tout kalite non, depi w wè zòn nan kòmanse genyen l, epi w wè podyab jèn gason nou yo, richès nou yo. Se yo wi ki richès nou k ap pèdi la nan peyi Dayiti. Se pa lajan non k richès yon peyi. Tande, m vle nou konn sa frè m ak sè m yo k ap tande m la. Se pa lajan ki richès peyi a. Se pa sa nou posede a vrèman ki richès. Se pa lò a k richès ki richès yon peyi, men se moun k ap viv ladan l nan, se li k richès. Paske lò a kapab nan peyi a, men si pa gen moun ki pou itilize l, l ap rete atè a, l ap rete de jenerasyon an jenerasyon. Li pa itil anyen, men fòk se moun ki ap viv sou tè a, ki gen pou, ki pou gen entèlijans, ki pou gen konesans pou yo konn kisa pou yo fè ak lò a. Se lè sa l ap vin yon richès. Men, si richès nou yo, se konsa y ap pase, ki se nou menm, e kòm m ta di w nou pa reprezante anyen ankò. Hein? Se sa wi. Se sa mwen esplike nou kòman sa ye. Se mwen te fè mesaj la pase deja. Mwen eseye nou, mwen, alò mwen esplike nou pi tout detay yo pou nou ka konprann ni pi byen. E aprè mwen te fin fè vizyon sa, mwen tounen fè yon lòt vizyon ankò. E nan kèlke tan ankò mwen wè gen yon gwo bagay ki pase nan peyi a. E gen yon gwo bagay ki vin pase nan peyi a. Kote ke mwen wè gen yon bann moun. E kòmsi m ta di w si w konn gade fim kote pèp Izrayèl la ap kite an Izrayèl pou antre an Ejip. Yon gran kantite, yon gran nonb. Yo prale a la fil endyèn epi nou wè e kote moun sa yo ap pote sèkèy. Epi nan vizyon kote m wè tout sèkèy y ap pote yo, mwen wè se fanm k ap pote sèkèy yo. Ha! Lè m fin fè vizyon sa, mwen di, waw, bon. M vin konprann kisa sa vle di. Mwen di si sa ki pase a se fanm k ap pote sèkèy, sèke sa vle di ke se gason k p ap gen nan peyi a ankò, paske travay sa se gason k konn fè l. Si nan dòmi an mwen wè se konsa sa fèt, mwen gentan wè se gason. Se sa k fè m te fè vizyon, m te fè mesaj sa pase ane pase. Mwen te di nou mezanmi, si n pa pran konsyans, si nou pa fon jan pou nou sispann avèk pwogram sa yo, frè m, mwen eskize w paske mwen konnen petèt se sa w fè pou kapab manje. Tande, mwen konnen se kap se sa w fè kòm biznis, se sa w fè kòm travay, se mete son nan tout kafou, nan tout makèt, nan tout mache, nan tout biznis. Se konsa nou wè n ka fè l. Petèt se konsa w alèz. W a konprann? E mwen eskize m oprè de ou. Paske m pa kont volonte w. Petèt se ka se sa w ka vle. Men m vle fè w konnen, ou menm tou frè m k ap fè sa. Se vre w kapab fè l pou detwi yon lòt moun epi ou menm ou konnen w epanye, non, pa gen sa. Se paske dyab la jwenn ou dabò, se pou li w ye, ou gentan mare nan pye tab li, li itilize w pou kapab jwenn lòt moun pou li. Men ou menm tou ou pa epanye, ou menm k ap tande m la. Bon, menm si ou konn fè ti kòb nan sa, ou alèz? Ou pa wè dèfwa pandan w ap fè l la, epi se konsa, masak de san fèt? Frè m, san k ap koule yo, lè dyab la ap bwè san, li pa di ki san l ap bwè non, tande, li pa di ki san l ap bwè. Li pa chwazi san pou l bwè e san l vle bwè a se sa l ap bwè. Pa gen moun ki ka di w ap fè dyab plezi, ou pa kapab fè l plezi paske li menm plezi pa l la se wè malè w. Plezi pa l la se wè ke w ap drive nan san. Plezi pa l la se wè ke san w ap koule, san frè w ap koule. Plezi pa l la se wè w pran kouto a, tiye frè w la ba li, li menm pou l bwè san. Plezi pa l la se wè ke ou pran pwòp pitit ou a, pwòp madanm ou, pwòp zanmi w lan, ou te renmen anpil la, epi koule san l ba li, epi se la li menm li pran plezi pa l. Plezi pa l la tou, se wè ke ou menm, pwòp ou menm pran kouto a, tiye pwòp tèt pa w ba li. Paske m t ap tande yon vodouyizan ki t ap temwanye, li di konsa, sa k enpòtan, dyab ke l t ap sèvi a li menm, se gou san an pou l gen nan bouch li toutan. Lè l pa ka jwenn bèt oubyen sa l jwenn nan pou l vèse san an, pou l bwè san an, li oblije koupe kò l, koupe pwòp bra li, nenpòt kote nan kò l pou l kapab toujou gen gou san an nan bouch li. Enben, dyab sa yo ki vin nan peyi Dayiti, se dyab enpòte yo ye, dayè se pa dyab ki te deja la nan peyi a non, se enpòte yo enpòte yo. Paske mwen wè sa deja, se enpòte, yo enpòte, men yo vini pou yo kapab souse san nou, fini avèk nou, pran tout richès nou yo, ki se yon seri de bèl jèn gason ke nou genyen, bèl biblo gason, lè n ap gade yo k ap drive, k ap koule, k ap benyen nan san yo, sa fè vrèman mal, sa fè vrèman mal, e sa raple m tou de vèsè sa a, sa raple m vèsè sa a wi, ki se 1 Korentyen 11 vèsè 14 ki di, li di konsa, se pa natirèl pou yon gason gen cheve long. Wi, se yon wont. Wi, sa se yon wont. Se sa vèsè a di wi. Sa se 1 Korentyen 11 vèsè 14 ki di sa. Li se yon wont pou gason pote cheve long. E nou kapab wè, sa se vrèman yon wont, majorite jèn gason n ap pèdi nan peyi Dayiti. Ket ou vle tande m frè m, kit ou pa vle tande m, se paske m renmen w ki fè mwen chwazi pou kapab konprann sa. Paske mwen, si m te ka sove w, kote w ye a, m t ap sove w deja. E moun k ap tande m la ki konnen m, depi lè mwen fè vizyon sa a, mwen t ap travay pou m te kapab sove, wè si m te ka sove nou. Men m konnen pou m sove nou, se Bondye, m p ap ka fè anyen pou nou, men si m ta jwenn kè Bondye pou nou, m konnen Bondye li menm se li k ka sove nou. Frè m yo, m ta swete nou konprann mesaj la. M ta swete nou konprann li e pataje l bay lòt moun pou yo konprann li tou. Pou yo tande l tou. Paske si nou konnen ki chemen yon vòlè pase pou l antre lakay nou, m kwè ou menm k ap tande m la, ou entèlijan ase pou konn sa pou fè. Se pòt la w ap fèmen, se espas la w ap bloke, oubyen w ap mete yon sekirite nan pòt sa a pou veye lè vòlè ap antre, de fason pou ke l pa kontinye ap kase kay ou. E ou menm k ap tande m la, petèt ou kapab se yon atis, wi, se sa w fè kòm pwofesyon, se fè mizik. Ah! Si w tande mesaj sa, ou kapab santi m gen yon pwoblèm avè w. Non, sè mwen, frè m, m pa gen okenn pwoblèm avè w. Okontrè, m renmen w. E m ta renmen wè w sove. M ta renmen wè w sove. Men, se sa ou dwe konnen an, paske Bondye di sa nan Oze 4, vèsè 6, li di konsa, pèp mwen ap peri, fot de konesans. Se paske pèp mwen an pa konnen konesans verite a ki fè l ap pèdi. Se paske l pa konnen. Paske depi w ap viv nan mansonj, ou p ap konn sa ki verite, ou p ap ka fè sa k byen. Nan Jan tou, Jan 8 vèsè 32 a, li di sa wi, li di tout, depi w konn verite a, se verite a k ap, vous connaîtrez la vérité, et la vérité vous affranchira, et vous serez réellement libres. Depi w konn verite a, verite a antre anndan w, konn sa l vle di, ou konprann verite a, se li k ap ba w libète w. Ou pa konprann? M ta renmen nou konprann sa k ap pase a. Mwen di nou sa zanmi m yo, frè m yo, sa k ap pase a, se pa vyen de Dye, e alò Bondye ka aksepte li, men si l fè nou konnen, e l bouke repwoche m paske m pa pataje mesaj sa a, e mwen chwazi di nou l jan l ye a, se atravè lamizik peyi a pa vin jan l ye a. Eskize m si m deranje w paske gen anpil moun k ap tande m ap di se mizik la ki pasyon yo, se li k pase estrès yo, wi. Men se pandan w ap pase estrès la tou, epi ou tou andòmi. Se pandan ke w ap pase estrès la tou, se la somèy la pote w ale, somèy pwofon sa a ki fè w wè sè w ap mouri sa pa di w anyen, frè w ap mouri sa pa di w anyen, ou rale kouto a ou tiye frè w la sa pa di w anyen, epi Dyab la li menm l ap rejwi, l ap kontan, paske se sa l vle, pwojè l akonpli, rèv li te gen pou nou an akonpli. Men, nou menm tou, pa bliye nou te gen yon rèv avan. Hein? Paske si n ap viv nan yon peyi, nou pa ka di n pa bezwen doktè, nou pa ka di n pa bezwen enfimyè, nou pa ka di nou pa bezwen machann, hein? Nou pa ka di n pa bezwen machann, nou pa ka di ke nou pa bezwen moun k ap plante yo, Hein, nou pa ka di n pa bezwen peyizan k ap fè jaden, k ap plante, ki pou ka gen manje nan peyi a. Nou pa ka di n pa bezwen moun, dayè se moun ki richès yon peyi. Menm ou menm tou frè m, ki kapab jodi a k ap fè, ki an dwa di sa se yon moun pou m pran, pou m ka pran sa k nan men l lan, ti kòb li genyen pou m ka manje. Men, sa k fè w kapab jwenn kòb la nan men moun nan, se paske l te la, l t ap travay depi plizyè ane, li t ap travay. Se sa k fè l kapab posede kòb la ki fè w ka jwenn li ou menm pou ou ka pran l nan men l pou l manje wi. Men, lè tout sa n genyen fin detwi nèt, pa gen anyen k ap konstwi, tout sa n te genyen fini nèt, pa janm gen anyen k ap ranplase l. Ou menm ki an pwovens, ou pa wè tout ti pye bwa yo, kote k gen forè, si moun nan koupe yon pye bwa, fòk li ta plante yon lòt. Men si tout sa nou genyen fin detwi, finalman, oke. Kòm se lajan nou bezwen, nou tout ta rete ak lajan nan men nou. Kisa lajan an pral fè nou? Oke, m gen yon kay plen lajan nan men m. Hein? M gen yon kay ki plen lajan, m kouche sou lajan, m dòmi sou lajan, m konte sou lajan, men pa gen yanm, pa gen bannann, pa gen diri, pa gen pwa, pa gen machann, pa gen moun kounye a ki pou transpòte, kòm m ta di w, ki pou fè kòmand yon diri k soti Etazini, nan lòt peyi yo pou pote ti diri a pou mwen, kòman m ap fè? Èske m ap jwenn li pou m manje? Hein? Èske m ka al fè yon kòmand yon sak diri Etazini? Se yon moun wi ki kapab fè l kòm kòmand plizyè sak la, yon konntenè a ki pou kapab fè mwen menm mwen jwenn sak la. Men si m detwi moun sa, m di m pa bezwen l, kòman w konnen avni m pral ye? Hein? M eseye nou konprann sa zanmi m yo, frè m yo. Mwen di nou sa deja. Mwen di nou sa deja, si nou bezwen. Se yon bagay ki trè senp. Kisa nou te kapab pi renmen ke lavi nou? Kisa nou kapab pi renmen ke avni nou? Ou menm ki ap tande m la, ou kapab ap fè sa k mal wi, pou kapab jwenn manje, pou manje, pou byen viv, bagay sa yo, pou kèlke jou. Men, ou gen yon pitit ou renmen l. Pa vre? Ou gen madanm ou renmen l, ou gen fanmi ou renmen l. Men pitit sa yo ou renmen an, si yo malad, ou pa konnen y ap toujou bezwen medsen, y ap toujou bezwen doktè, y ap toujou bezwen moun ki pou pran swen yo, y ap toujou bezwen moun ki pou kontinye plante pou yo kapab jwenn sa yo bezwen pou yo manje. Y ap kontinye, y ap toujou bezwen moun ki pou kontinye gade kabrit, gade bèf, gade kochon, gade bèt, gade poul pou yo kapab jwenn sa yo bezwen an pou yo manje. Men si tout fin detwi nèt, nou, alò, kòman nou pral viv, en? Kisa nou pral fè? Kisa nou pral kontinye? Kòman avni nou ye? Pèp ayisyen an, pran konsyans pou nou konnen nou chak ki la, nou konsène de sa k ap pase a. Paske se pa jwèt. Se pa jwèt. Gen de fwa m rete m ap mande, m ap di kèt, sa, m pa konprann, èske m nan dòmi? Pou sa k ap pase nan peyi, pou sa n ap wè. Men se yon bagay ki trè senp. E m t ap tande yon predikatè ki te di, e li t ap chase yon demon nan tèt yon jèn gason. Li te pran anpil tan pou l te, alò m pa lonmen non li, men, ok, yon predikatè gen anpil moun ki ka konnen paske yo ka tande mesaj la tou. Li di, pou l te chase demon sa, li te pran anpil tan. Li te pran anpil tan. E lè l al nan lapriyè, li t ap mande Bondye kòman pou l fè, paske tout sa l fè, l wè anyen pa janm mache. E Bondye te di l, wè e espri sa ki nan tèt jèn gason sa, se atravè lamizik ke l rantre. Enben, pou kapab retire l, ou oblije mete mizik ki kontrè a mizik ke li konn renmen tande yo. Se sa k fè m esplike nou sa, se pou n ka konprann. Paske se yon bagay ki trè senp, nou pa kapab kite pou yon lòt espès, nou se lòm. Dyab la li menm li se dyab. Animo se animo. Nou pa kapab kite yon lòt espès antre nan mitan nou, antre anndan nou, epi pou l vin ap ravaje nou nan yon eta parèy, pou l redui nou a neyan konsa. Hein? Pou l fè nou tounen sa n tounen la epi n aksepte l. Ou pa wè tout sa dyab la mande nou. Se nou l mande l, se nou pou ba l pèmisyon. Li pa ka pran l non. Li pa ka pran l non. Ou pa wè tout sa l di nou la. Pou l ban nou l. Pou l pran l, se nou k pou bay li wi. A vle di, si n pa dakò pou l fè nou sa l ap fè nou an la, nou p ap kapab non. Se, li p ap kapab non. A vle di, se pou n pran otorite nou. Mwen di nou sa, kounye a n ap bezwen. Si n pa sispann mizik, mwen di nou sa, vye mizik, way way, bri yo k ap pase. Sa m di nou an se sa l ye, jan wè m te wè l la, se konsa m wè l. Tout kote m ale, aktyèlman la m gon sè mwen ki te abite nan yon zòn, m al lakay li tou dènyeman, mwen nèk rantre nan zòn nan, mwen di waw, y antrave. Imaj la la. Mwen di, ah, espri yo la nan zòn nan, enben yo pral kouri. E apre yon ti tan vre, sa m ap di w la, m pa t di moun sa non, pandan m rive nan zòn nan mwen wè l, apre yon ti tan, m tande sè m nan di, li pa kapab non, li oblije kite kay li. Sa vle di, se pa moun ki bò kote w la frè m. Ou wè moun ki bò kote w la, ou panse se li k ap fè w kouri kite kay ou a, li menm tou l se yon viktim. Dayè ou menm, ou gen chans pase l. Ou gen plis chans pase l wi. Ou wè li menm, e li k fè w kite kay ou, ou menm ou ka kouri, ou ka gen chans sove, gen pwojè Biden, pandan w sove a la, ou ka antre, ou ka ale nan Biden, ou pran yon souf, men li menm li pa kapab ditou non. Li menm wè gentan sible, non l gentan site, vizaj li gentan parèt la, tout kote l pase la, yo gentan konn se li a. Li pi viktim pase w wi sè m, ou pa bezwen rayi l non, okontrè, menm jan ak Jezi Kris, padone yo, paske yo pa konn sa y ap fè. Yo pa konn sa y ap fè. Espri sa se sa l fè, li posede yo, sitou mwen se jèn gason li pran plis. E jan m te wè l la, non sèlman m te wè l konsa, epi tèt yo kòm, m pa konn sa k enterese yo nan koup sa. Men koup sa k enterese nou konsa, m esplike nou kote l soti, m esplike nou kiyès li, se yon espri paralize k ap woule sou vant, k ap mache a pye, se li k fè li. Epi nou menm nou chwazi mete l nan tèt nou. E sa k fè w ap wè, Mwen sezi pou m wè tout kote m ale nèt nan peyi a, tout kote m rantre, m ap gade l, m ap gad bagay la. Tout kote m ale, m te menm ale nan yon stasyon radyo pou m t al bay revelasyon. Lè m rive, mwen wè, e menm, mwen wè l la tou. Mwen di, woy! Antoulèka, mwen fè nou konnen pèp la, mwen bay mesaj la, reskonsablite pa chaj, Bondye mande m pataje l avèk nou e m pataje l avèk nou. Mwen eseye nou konprann e pataje l pou tout moun kapab tande pou yo konnen ki kote pwoblèm sa a soti pou l rive avèk nou la. Hey, n ap remake tout kote e n ap pase n ap wè grafiti nan mi. E se pa konsa sa te konn ye avan. Si te gen yon gwo otèl la, w ap wè otèl sa fème. W ap wè ti bay, ti bank, ti bak kleren, ti bak sirèt, ti bagay minim. Paske se kòm ta di w, se yon espri povrete, se yon espri kras, se yon espri fatra. Epi k ap fè nou tounen ranyon. Tout sa nou te genyen ki gen valè, tout pèdi. E bèl legliz, bèl ki te pran nenpòt 15, 30 an pou yo konstwi, nan yon sèl jou, li detwi, bèl makèt ki te pran plizyè ane pou yo konstwi, nan yon grenn jou, li detwi, e bèl lopital ki te pran plizyè ane pou yo kapab konstwi, nan yon grenn jou, li detwi yo, epi nou menm, se nou k ap peye sa paske lè n malad, se nou k ap malad, nou p ap ka al lopital, nou p ap jwenn yon doktè pou pran swen nou. Tande zanmi m yo k ap tande m, se nou menm ki lòm k ap bezwen doktè a, k ap bezwen machann nan, k ap bezwen moun ki n ap detwi a. Dyab la li menm se plezi l sa, wè nou detwi pou l bwè san, epi lage nou nan kouri, frè nou an n ta pral bezwen l pi devan, n p ap jwenn li, nou gentan fini avèk li, epi se konsa nou rive kote n ye la. M swete nou konprann, m swete Bondye beni nou. Mwen swete nou pataje l tou, e mesaj la, pou tout lòt moun e ayisyen, kèlkeswa kote y ap viv, kèlkeswa moun nan tou, paske mesaj sa li konsène mond lan, paske atravè lemond pwoblèm sa ye, men montre nou imaj ti nonm sa, li menm pou l te abiye konsa, Fanatik yo poze l kesyon pou yo mande l kòman l fè pou leta sa pou l pran lari nan teni konsa e kòm ta di w fanatik yo vin yon ti jan ta vle fache kont li. Enben li esplike yo sa li di chak teni sa yo nou wè l pran sot nan lari a se 1 milyon dola yo ba li pou l mete yo. Men ou menm ou pa bezwen kòb ditou. Men pou yon rezon, ou pa konprann? Milyon dola yo ba li pou li menm pou l ka fè piblisite a epi pou l jwenn ou. Kèlkeswa piblisite ou fè pou yon biznis, se pa paske ou bezwen jwenn avantaj. Ebyen avantaj dyab la li menm lè l ap fè piblisite a. Se ou l bezwen, se san w l ap souse. E li pa idantifye ki san. Li pa di ki san l ye non. Pa met nan tèt ou pou di a mwen menm m pa ladan l, m ap ba l moun, mwen menm m pa ladan l. Non, ou ladan l cheri. Ou konprann? Ou ladan l. Okontrè se ou menm ki ladan l dabò ki fè li jwenn ou pou lòt moun. Ok. M swete n konprann, m swete n konprann e pataje mesaj la pou lòt moun tande e konprann tou. Paske li lè li tan pou nou rale yon souf nan peyi nou. Nou bouke, nou bouke, nou fatige. Nou bezwen pran souf frè m ak sè m yo k ap tande m la. Nou bezwen pou n pran souf paske nou pa ka ap kouri toutan. Gon lè fòk nou poze. Bondye beni w.